Hello, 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 bonjou, bonswa, se Bella Wendy Amone ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Nou menm ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, mwen vrèman, vrèman remèsye nou, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi pou sipò nou. Ok guys, mwen vrèman, vrèman remèsye sa. Mwen remèsye tout moun ki ap swiv mwen. Moun ki poko abòne, men ki toujou ap swiv chanèl mwen an, ki pa janm abòne, mwen espere ou fè sa, ke ou p ap regrèt. Paske w ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay sou chanèl sa, ok? Mwen pwomèt nou sa. Ok guys, pou m pa ale pi lwen, videyo mwen vini ansanm avè l jodi a, se yon ti salad pòmdetè. Salad pòmdetè sa trè senp, mwen pa pral konplike l avèk anyen. Ok, mwen ap jis fè l avèk tout bagay ke nou ka jwenn. Ou mèt te an pwovens, ou te nan ziltik, nan tèt mòn, lèziwa kote w ye a, m pa konnen, pou w ka fè l. E anplis tou, kenenpòt timoun ka fè l. Rezon, paske mwen gen yon ti nyès mwen ki Ayiti, guys. Li fè bon manje kounye a, bay granmoun manje. Paske sa ka rive w leve maten an lè w pa santi w kapab. Men si timoun nan ka degaje l pou l fè yon bagay ba ou, li menm lè l pa ka fè gwo bagay, men si l ka fè omwen yon ti bagay ki trè lejè ba ou, ki pa konplike, ki pa pral rann li kenbe pil bagay nan tèt li, paske lè timoun nan lekòl, vrèman vre timoun nan sipoze aprann, men timoun nan lekòl la pa pran tout bagay, li p ap ka gentan kapte tout bagay manje, bagay sa yo pou l konnen pou l fè this, pou l fè that, bagay sa yo, ok? E sa k fè m vin avè l pou nou, paske ti nyès mwen an, guys, lè w wè manman l al nan mache, li prepare bon diri kole avèk pwa byen lejè, se pa bagay ki rèd, li fri vyann, li netwaye vyann li nòmal, li fri vyann, li fè salad riz, li achte ti bagay li, kreson, tomat, ti leti, li prepare l nòmal. E anplis, li fri ti bannann, bagay sa yo. Se sa k fè m di konsa. Paske ou ka kouche, ou pa kapab. Ou ba yon timoun gentan fè ti pòmdetè sa, pwa kawòt sa, trè fasil. L ap fè l. Avantaj ki gen, m pa konplike l avèk ni janbon, ni krèm frèch, men li trè senp. Nan pla, silence, bebe! Nan plas janbon an, mwen ajoute hotdog, ok? Mwen ajoute hotdog nan plas janbon an, se sa k fè mwen di nou li trè fasil. Yon lòt lè m ap fè l pi konplike ak tout lòt bagay yo pou nou. Men sa mwen pote l, ni granmoun, ni timoun ka fè l. Men ou ka leve tou pa ka fè manje, timoun nan fè l pou li, ok? Li ka grangou, li pa kapab, depi nou ba timoun nan aksè, ale sou dife, l ap ka fè l, ok? Ke timoun nan rete san manje, l ap ka fè l, paske gen timoun nan, li mèt gen 15 an, 16 an, gen granmoun ki pa kite l monte ni sou fou, ni sou recho chabon. Men pa kont gen timoun nan depi l nan 12, 13 an, granmoun nan lage kivèt rad nan men l pou l al lave, li lage nenpòt manje ba li pou l fè, nenpòt kòb pou l al fè pwovizyon pou l fè manje. Nou konprann mwen byen, sitou paran Ayiti yo, yo vrèman leve timoun yo nan yon fason ki vrèman bon, paske timoun nan yo pwoteje l, se vre, pou l pa boule, pou l pa gen kenn domaj, men pa kont yo bay timoun yo prepare manje. Kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen 3 grenn pòmdetè, ou menm ou ka fè l plis, mwen menm avèk sa m ap fè l. Apre sa, mwen gen 2 grenn kawòt, mwen gentan di nou sa nan plas janbon an, mwen ranplase hotdog. Yon ti kal moutad, pa anpil. Yon ti sèl pou ka mete l, lè ou mete pòmdetè an bouyi pou ka mete ladan l. Nan plas krèm frèch lan, mwen ap ajoute yon ti gout lèt Nestlé avèk yon ti pense pèsi, ok, yon ti priz. Rèd branche, mwen pral lave kawòt la avèk pòmdetè an pou m ka mete l bouyi, epi swit answit, n ap wè kòman m ap fin fè l. Vrèman senp, byen gou, guys, ok? Rèd branche! Ok, jan mwen te di la, guys, mwen gentan kale pòmdetè ansanm avèk kawòt la pou m mete bouyi. Epi mwen pral jis ajoute ti sèl lan ladan. Men li, epi m ap jis kite l bouyi pou m al prepare bagay yo toujou, ok? Rèd branche. Ok la guys, pòmdetè a gentan bouyi, ni kawòt lan. Pandan yo ap bouyi, mwen te gentan pwofite prepare sa yo, guys. Mwen gentan lave hotdog lan avèk yon ti kal sitwon. Nou ka wè sitwon an manke. Mwen te bliye prezante nou mayonèz, guys. Nan prese. Lè nou wè m ap fè yon videyo, se prese m ap prese pou timoun yo pa fè bri. Malgre sa, yo toujou fè bri. Mwen te prese, mwen pa t montre nou ni pi pwavwon sa yo tou. Mwen te bliye prezante nou. Mwen gentan lave piman dous mwen, oranj, wouj, grena, jòn, mwen gentan lave yo, mwen koupe yo an peti de. Sa se hotdog la, mwen gentan graje l. Nou ka wè graj lan sal, se nan graj lan mwen graje l. Ok guys, epi m ap ret tann. Ok guys, mwen t ap bliye di nou sa, gen moun ki pa renmen lèt, e pa tout moun ki renmen lèt. Si yon moun pa renmen lèt, ou ka jis pa mete lèt lan ladan l, ou mete fwomaj. Men gen moun nan, menm lè w mete lèt lan, ou ka toujou ajoute fwomaj lan si w genyen l. Men pa kont, si toutfwa w pa vle lèt lan, ajoute fwomaj nan plas lan. Ok guys, ret swiv ansanm avè m pou pòmdetè an kwit. Epi osito pòmdetè an kwit, epi lè fini nou pral antre nan preparasyon an. Timoun m pa ka tann pou m manje l. Paske l ap vrèman bon malgre l pa menm konplike, li pa gen pil bagay, peti pwa, peti magi, kwèdè, kwèdesi ladan l, l ap vrèman bon. La guys, nou ka wè se sèl kawòt la k ap bouyi. Mwen gentan retire pòmdetè an paske li gentan kwit. Mwen gentan retire l, mwen koupe l, tout bagay ok. La mwen apèn gade kawòt la, mwen wè kawòt la kwit, nou ka wè sa li. Li pa di. Kounye a mwen pral retire l pou m koupe l tou menm jan ansanm avèk pòmdetè a. Epi pou n ka antre nan tout pwosesis yo pou nou ka fini. Ok guys. Ou mèt gen gason ki konn fè manje pase fi. Sa li nou konnen l. Gen anpil gason ki vrèman fò, sitou gason ayisyen nou yo. Genyen tou ki vrèman pa konn anyen pou yo fè nan manje si yo pa gen fi bò kote yo. Ti salad sa trè fasil, ou ka gen yon jou off, ou chita lakay ou, ou ka prepare l. Si toutfwa ou pa konnen kijan pou fè manje, ou pa konn kijan pou fè yon seri de bagay, sa li trè senp. Pa gen bagay magi, bagay se si ou pral ogmante pou di ou pa konn ki kantite pou mete. Wait for me. Sèl ti priz sèl la ki pwoblèm ke w ap ajoute nan ti dlo pòmdetè ak kawòt la k ap bouyi a. Pa ajoute anpil, ou gentan konn ou pa konn fè l. Pa ajoute anpil ok mesye m yo ki pa konn fè manje yo. M panse l ap, ti videyo sa ap itil nou anpil anpil ok. Ok la guys, nou ka wè kawòt mwen gentan rache, mwen mete l nan bòl la paske se nan bòl sa mwen pral prepare l. Kounye a mwen pral ajoute ka e pòmdetè an menm pwòp guys, ou pa bezwen pè paske tout sa m manyen mwen renmen lave men m guys. Depi m manyen yon bagay mwen lave men m, mwen pa renmen lè men m sal. E mwen gen sanitizer lan tou pou m lave men m. Ok, mwen gentan ajoute pòmdetè ansanm avèk kawòt la. Kounye a mwen pral ajoute sa yo ke mwen te rache, graje, tout sa, hotdog la, piman dous lan. Ok guys. Kounye a la mwen, sorry. Kounye a la mwen gentan ajoute tout, nou wè li nan bòl lan tou paske bòl lan vrèman bagay, sa k fè m fè l nan bòl sa jis pou nou ka wè. Epi m ap jis ajoute yon ti priz moutad. Moutad la se a volonte, se si w vle. Nou ka wè sa mwen pa mete anpil. Ok guys, epi mwen ap ajoute yon ti pense pèsi. Li pa koule fò guys, se yon pil ki tonbe. Paske tou an pa gwo. Ok. Epi mwen pral ajoute mayonèz lan. Ok, pou lèt lan. Ok, sa se, mwen te debouche yon lèt maten ke mwen te bwè yon malta. M pa t ka bwè malta avèk tout lèt lan. Mwen te vide rès lan nan po sa, nan bidon dlo sa. Mwen te jis prezante nou lèt sa, men m p ap debouche l ankò. Paske pa gen gaspiye nan peyi an. Epi, nou wè m pa menm ajoute anpil lèt. Ok. Kounye a mwen pral ajoute mayonèz lan. Ou ka ajoute fòs mayonèz ke ou vle, guys. Si ou menm se yon moun ki manje mayonèz anpil, ou ka plen l mayonèz. Si w pa manje l anpil tou, ou ka jis mete yon ti kal. Mwen menm, mwen mete kantite ke m vle an, paske mwen menm, mwen pa gen pwoblèm a mayonèz. Ok, guys? Epi la, w ap brase a fò pou ka fè tout kontre avèk lòt, pou ka bat pou l byen pran. Epi sa w tande a tou, salad mwen deja bon. Si toutfwa li pa manke sèl, si toutfwa li te manke sèl, m t ap jis ajoute yon ti priz sèl fen. Men m te gentan goute sèl lan nan dlo a, lè l t ap bouyi. Sèl lan te nòmal ladan, guys. Ok, la se salad mwen, mwen gentan fin bagay li la, guys. Nou mèt tann se nan veso mwen pral mete l. Ok, ret branche pou pla kounya, ok? Prè. La, guys, men salad mwen an, salad pòmdetè ak kawòt la, nou ka wè sa. Li vrèman bon, guys. Pa gen anpil konplikasyon, trè senp. Epi li pa mande anpil bagay. Nou ka wè sa, li vrèman, vrèman bèl. Li gou tou, guys. M p ap ban nou manti, malgre se pa bagay ki fèt avèk epis, magi, pil Johnny. Li vrèman, vrèman bon, guys. Bon apeti, guys. Si n te renmen ti videyo a, pa neglije abòne, pataje, kòmante, like. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye. Bye bye.